Alò, ki konsèy ke w te ka bay, jisteman, pou m revini a kesyon sa, a des jeunes, jisteman, k ap chèche des clés, k ap chèche des, wè, k ap chèche yon limyè, anfèt. Kisa w genyen kòm kle, kòm, wè. Li depann de ki domèn. Paske On va dire que dans l'art. On va dire dans l'art. Gen moun ki enfliyanse, yo enfliyanse mal. Pa paske m fè w plezi, le fèt ke m ap fè komedi e ke m gen fanatik, ki fè w panse ke w ka fè menm sa m ap fè a pou gen fanatik. Premye bagay la, èske w ka fè l? Si w ka fè l, mande tèt ou, mete w nan pozisyon pou konnen èske w ka fè l byen. Paske fè l la se youn, fè l byen se yon lòt bagay. Se yon lòt. E aprè ou fin mete w nan pozisyon sa pou w konn si w ka fè l byen, èske kounye an sa w ap fè a li ka mennen w nan yon lòt kote, tankou nan yon pozisyon kote ke ou ka manje de li, ou ka ede lòt moun ki nan antouraj ou. Mwen menm, mwen menm pèsonèlman, bon, m pa di l pou tout, nan tout kote, kòm aktyèlman m pa Ayiti, epòk lè m te vrèman nan pozisyon m ap travay trè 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 di nan pozisyon sa, jan pou m te, jan bagay yo t ale vini an, pandan m Ayiti, mwen, m ap ede fanmi m, m ap ede tèt mwen, m ap ede 3 lòt fanmi. Ou konprann? Kay, fourniti, epi lekòl timoun, etsetera. Lekòl timoun. Gen 3 lòt fanmi m bay èd pa m. Sa vle di, se la, se pa paske m ap ede tèt mwen non ki fè m wè komedi a itil. M vin wè l itil mwen, se pa rapò m ap ka ede lòt moun ki sou kote m, lòt moun ki pa kapab, lòt moun ke, ou konprann? So la m di a bon, san komedi a, m te gen dwa fè yon lòt bagay, men kounye a se li menm, se li, se de li pou m pale. M ap di yon jèn kounye a, e sa depan de ki domèn ou ye. Premye bagay m ap fè w konnen, Bondye egziste, fò w toujou priye, mete l nan tout sa w ap fè. Dezyèm bagay m ap di w, pa gen ankenn moun ki fè kado vre, ou konprann? Se ou menm ki konn kisa pou w fè, nan ki pozisyon pou w met tèt ou. E pa tann lamann, pa tann peyi, pa tann prezidan, paske e m panse ke ou ka poze tèt ou kesyon, depi lè w gen konesans, ou nan peyi a, ou konn ki prezidan ki pase, ki avantaj ou te jwenn ou menm kòm moun ki vle evolye avèk ki siksè ke ou fè. Mwen menm, se pa, m ka di plis fanatik ki entegre peyi tou, men m pa pral di lòt bagay ke sa. Se fanatik mwen yo ki mete m nan pozisyon sa. Avèk, non, se ankourajman yo, e mwen menm se, m pwize de plizyè lòt bagay pou m rete motive, e anpil sakrifis, m pa dòmi, montaj ap fèt, 2, 3 zè di maten m ap rantre lakay mwen, manman m fache, manman m ap joure, m ap di, gade a ki lè w ap rantre, etsetera. Men tout bagay sa yo, mwen pran yo sou do m, joure, frape, etsetera, m pran yo sou do m, fè sakrifis la pou m te rive la jodi a. Ou konprann? E ki pa t bon, men apre yon moman, nan pozisyon, manman m ka di jodi a l fyè de mwen paske se pa ke l pa t konprann kisa m t ap fè a, men mwen menm pèsonèlman, m pa, se pa ke m pa t konprann manman m tou non, m te respekte sa. Men m te mete m nan pozisyon, m ap pran frap la nan men manman m, men m still ap travay. W ap travay, yeah. Èske kounye a jèn nan, ou menm jodi a k ap, ki vle avanse, èske w prè pou se fè de sakrifis? Sa enpòtan. Èske, sa pral depann de ki domèn, jan m di w la. Si m ap pale de komedi, si yon moun ap swiv mwen nan komedi, m ba w tout pwen yo. Èske w ka fè l? Èske w ka fè l byen? Èske ou ka ede tèt ou? Èske w ka ede fanmi w ansanm avèk li? Kounye a la, se disiplin. Lè w gen don pou fè moun ri, pa anyen. Lè yon moun ka annik wè w li ri, sa pa anyen ditou. Depi w pa gen disiplin, paske disiplin 70 pousan, en. E sa, se sa. Disiplin 70 pousan. Egzakteman. E disiplin nan, li pa sèlman e fòk ou la a lè lè w pral choute yon videyo, non. Li nan tèt ou tou. Nan tèt ou, yep. M ap fè yon moun konnen, depi w pa pwòp, ou pa gen disiplin. Men, disiplin nan fò w kòmanse ansanm avèk tèt ou. Tèt ou. Ou konprann? Se ou menm. Menm si w gon sèl rad. Menm si w gon sèl rad. Ou gon sèl souvètman. Ou gon sèl bagay pye. Depi w lave l, depi w pwòp, depi w pwòp, ou pa deranje moun ki bò kote w la. Se yo k pou di yon moun ou malere oubyen ou pa gen kòb, ou gen yon bagay ou pa ka fè. Bien sûr, bien sûr. Ou pa gen moun ki ka vin di w anyen. E deja, e nou tèlman mete, sitou rezo sosyo ansanm avèk jan sosyete a moutre n jan bagay yo ye, nou vin oblije, sa vle di n ap viv pou moun, n ap viv pou moun pou yon bon tan. Fòk nou fre, fòk mwen mete woudi sa, fòk gon jan pou l ye pou moun yo di, oh, misye fre. E poutan m te gen dwa yon mayo senp sou mwen, mwen menm, mwen menm mwen fre. Se la pou m vin di w ke se pa rapò avèk jan m ap fè tèt mwen plezi ki fè lòt moun vin pran plezi nan mwen ki fè jodi a, plezi a pataje, ki fè tout moun ap pran plezi ansanm. Egzakteman, egzakteman. Li pa fasil pou yon jèn kounye a, annik rete pou just fè hit. E m panse ke anpil nan nou wè sa. Majorite moun ki fè hit medyòk yo, yo fon hit, li hit, li gon pozitivite ladann an menm tan negativite a tou dèyè l. Ou konprann? But li pa, li pa, li pa, m pa pral pale de sa. Men yon moun ki gen don, ou pa gen disiplin, w ap just parèt epi w pa egziste ankò. Egzakteman.